moun trè byen tou. Gade m mal, pa gade m mal, polisye yo leve pè yo di aji, n ap pran manchèt nou, n ap pran kouto nou, nou pral rache vagabon. Padon pou ekspresyon. Eske n tande de pawòl mezanmi? Eske konsa si bagay la rete? Batay ant Bèlè e Dèlma 6 ke Babekyou la ap dirije ap janm fini. Moun Bèlè mobilize, yo lanse gwo mouvman mobilizasyon, yo fè konnen ke yo pa konn touye polisye, kontrèman ak sa yo ta met sou do yo kòm akizasyon. Depi lapolis di ann ale, yo pa gen zam, yo gen manchèt, yo gen kouto, yo gen wòch, lapolis ap devan, y ap dèyè, yo pral dechouke Babekyou. Lè Babekyou pa touye pou yo, Babekyou di w se moun Bèlè ki touye pou li. Li mande lapè, met jenou l atè, moun Bèlè yo menm sèmante yo p ap janm fè lapè ak Babekyou. Du tac au tac, finalman, èske batay sa a l ap janm fini? Moun Bèlè reponn moun ki fè konnen ke yo ta non sèlman pran polisye yo touye, men tou mesye sa yo ki te fè videyo avan yè, ki te di ke se moun Bèlè yo ye pral rache Babekyou. Moun Bèlè fè konnen yo pa konn mesye sa yo. Okontrè, se ta traktasyon, se de moun k ap fè tèt yo pase pou moun Bèlè. Pou fè konnen ke Bèlè gen gwo zam, yo fè konnen yo pa konn mesye sa yo, e yo menm, yo pa gen zam nan Bèlè, se priye ke yo konn priye. Men si lapolis se fòs legal di ann ale, lapolis ap devan, y ap dèyè, e yo pral dechouke Babekyou. Se pa kounya batay sa la non mezanmi. E se youn nan kote yon politisyen pou gen kontwòl li, fò leve bonè wi. Ki men k dèyè batay sa? A ki enterè? Babekyou ap batay lontan pou li gen kontwòl Bèlè. Poukisa? A ki enterè? Èske lapolis pral entèvni? Nou pa konnen. N ap swiv depi gen evolisyon, n ap fè l menm jan n ap vin kenbe w enfòme. Kounye a rale yon chèz chita, m pral envite w tande moun yo k t ap pwofere menas alandwa de Jimmy Cherizier alyas Barbecue, paske nan jou yo la a, bagay yo ka melanje. Gwo bonjou, gwo bonswa, n ap kwaze pou lòt sòti. Que Dieu bénisse Haïti. Nan videyo a yo di ke yo pran Manilo, yo pral mache pran Barbecue, èske nou menm. Èlmi Barbecue yo ye. Èske nou menm nou prè pou nou mache pran Barbecue ansanm? A gen menm dekrè m pral mache pran Barbecue Manilo a. Lapolis ap fè travay li. Lapolis kòm se pèp la ki te di ba l kò polis la. Lapolis di l pral anba a. Pèp la ap dèyè do l, pèp la pa gen pwoblèm. Kenenpòt lè lapolis di nou li anba, pèp la ap anba. Paske pèp la ki te di ba l kò polis li, anben si polis la rele l, li prale. Paske lapolis toujou mande koperasyon antre moun yo e polisye yo, nou pa gen okenn pwoblèm ak sa. Ou konprann? Sètadi nou menm, nou pa gen rapò, e sa ke nou pa pran plezi nan lanmò. Lè gen lanmò, lè bann gang yo mouri, Gen dosye nou pa konnen. Fòk nou konnen sous la, fòk nou konnen tèt pansant yo. Lè lapolis arete l, pi bon pou nou. Men si lapolis tiye tou, paske e zam ki nan men l, e zam ki nan men lòt la, l ap tire sou polisye, polisye yo atenn li, paske pa egzanp, soti lendi pou rive yè la, e 4 polisye ki mouri. Lajan nou, lajan taks nou wi, ki abiye polisye a. M pa di peye paske yo pa peye polisye. On frè de fonksyonman yo ba yo. E lajan nou ki te fòme yo akademi. E lajan nou ki abiye yo, e lajan taks nou ki ba yo frè de fonksyonman sa a. Lè chak polisye tonbe, se pèt li ye pou nou. Nou pa ka rive devan kay, kay menm pa pou ou. Otomatikman w ap pran bal. Sa, mwen menm deja di yon nèg, e pa lach m ap fè, e konsa l ye. M p ap kache pou wè nèg. N ap bay bagay la jan l ye a la. E gon ekip nèg, ou konn sa ka rive. Nèg la yo fè nèg la abi, e ann di, ann pale de depòte, pa depòte sa anwo a, sa yo tiye a, se pa li non. Lòt depòte Dèlma 2 a. E nèg sa yo vin pran zòn li. Bon, sa ka rive, nèg yo ta vin pran zòn yo. Pa kont sa, moun nan ka vin pran zòn li. Paske l deyò. Paske fason l kapab, sa l vle fè, l fè. Men tande, nèg la vin pran zòn li. Li te kenbe zòn li. Vrèman vre, mesye, m p ap kache pa di nou sa, otomatikman, lemond mèt kondane, lemond mèt jije m. Depi nèg yo vin pran zòn ki dèyè a la, nan ri Dèlma 2, ri Senmaten an, Pòl se manje trankil la. Si w t ap sonje, m kwè ant nou la te fè videyo sa, ti dam sa te pran bal la la, jou 30 me a, fèt manman, fèt dè mè a, w raple w? Ri Senmaten, bal la tire, l pran bal bò kòt. Gon ti dam ankò k ap achte nan ri Timas, li pran bal nan kè, t ap achte pate. M pa sonje nou t ap tande bagay sa. Wè la, depi nèg yo fin dèyè yo pran zòn yo, nèg yo di yo p ap goumen a Bèlè. Si w ap tande nèg yo byen, m ta renmen nou pase bagay sa pou lemond kapab wè sa. Si w ap tande nèg yo byen, nèg yo di yo konsa, se nèg Bèlè k nan radòt avèk wòch a boutèy. Yo menm ala kaka wòch a boutèy yo menm, pa rete figi nou la. Yo menm se bon zam yo genyen, bon bal y ap bay. Si w ap tande sa. Men si w ap wè videyo w ap panse e Bèlè. Men kòmsi yo trike l, yo mete wo Bèlè. Non. Se jounalis la di m sa, jounalis la di m sa, li di m non. E se Riche Maten m mete, se moun yo te mete Gwo Bèlè, non, e pa Gwo Bèlè. A di depi w lan zòn sa, moun yo sot lan koridò Madan Lwi, li pa ret lan Riche Maten. E zòn bò lakay li yo ekipe, Dèlma 2. Pyè a pa pou nou, li pa ka rive la. Dèlma 2 tout la li ekipe. Li di w lan fas Jenèf. Sa yo pral konnen vrèman vre. Depi lè Babekyou konnen yo la, Babekyou pa ka pa dèyè a vin ranse non, nan tout Dèlma 2, Dèlma 4. Li konnen nèg parèy li yo la. Li konnen nèg sa yo pa lan rans. Bon, se sa m t ap fè nou konprann, popilasyon, m pa konn si m ta byen eksplike l. E n ap fè vizit dè lye a kanmenm, vizit teren an pou nou ka wè, an gwo an laj, kòman bagay yo ye. M pa di yon moun kwè m non, men kanmenm ou ka panse a sa. Si yon moun ki abitye Bèlè, abitye pase Bèlè, y ap wè reyalite a. Dèlma 2 pa pou nou. Dèlma 2 se nèg yo te konn ap jere l kout bal bagay, demagoji eksetera. Men nou menm nou toujou rete nan menm limit nou, nan menm direksyon nou. Pa gen yon pakèt bann moun anba pede joure, pale anpil, fè sa. Non, Bèlè toujou rete de menm prensip, de menm limit. Fò w gade byen pou wè lan Bèlè, pou wè polis frekante l pi, pi, pi byen ke tout zòn nèt. A nenpòt moun ke la di, si Bèlè t ap fè polisye abi, pa gon polisye k t ap ret la ankò. E si Bèlè tou, e Ou pa ka goumen ak tout polisye sa yo. Tout maya e polisye wi. Tout koridò sa yo, Solino, tout se polisye la, polisye anvayi polisye. Se zòn ki bay plis polisye sou la, ann di sou latè. Nou pap di an Ayiti, ann di sou latè. Plis polisye. Ou wè nou gen fòk fè polisye pou nou goumen anba bandi yo. Nou menm, n ap di tout moun sa, atravè lemond. Nou renmen polisye, nou adore polisye. E n ap kanpe pou nou goumen ak polisye toutotan nou kapab. Toutotan nou kapab. E n ap di tout moun trè byento, gade m mal, pa gade m mal, polisye yo leve men yo di aji, n ap pran manchèt nou, n ap pran kouto nou, nou pral rache vagabon. Padon pou ekspresyon an. Mèsi anpil. Non pa m se Alexandre Makandé. E ban m tounen sou lòt bagay ankò, e eskize m byen. E nou pral lanse manifestasyon. Nou pral lanse manifestasyon. 27. Nou pral lanse manifestasyon trè byento. Nou konnen gen anpil ipokrit kè yo pral sote, pa fòt mwen, men menm de kouman m ka pale. Nou konnen n ap fè, n ap desann anba mòn nan la. N ap vire pòs machan, nou konnen gen 2 ipokrit se li k koz e li k fè Léon Charles arete nèg sa yo met nèg yo nan prizon. E Renald Courtois, Jean Maxime, Adelson Bonnet. E menm nèg sa yo, 2 nèg nan pòs machan se yo menm. Yo sispèk anpil nou konnen yo. N ap pase la, paske popilasyon ap tann nou, l ap swaf nou, y ap tann nou pou kokenn manifestasyon sa n ap fè a. Pou n ap pase nou al tann li devan ministè de la jistis. E n ap fè sitim tou. Le 25 ap kòmanse n ap demare. Si gon bagay ki gen enkonvenyan, n ap rele lemond, laprès, tout bagay eksetera, n ap di yo sa. Paske nou gen yon pakèt zanmi aletranje ki renmen nou. Paske sa fatige yo anpil. Yo pa t konprann sans bagay la, bon kounye a nou detaye l byen. Tande pou nou detaye l byen pou yo ka konprann sa n ap di a. Paske. E nou menm tou, moun Bèlè. Nous ce sont des moun ki fèt tou pou batay. Byen sezi sa m di a. Nou konstwi tou pou batay, ki vle di nou menm nan Bèlè, nou fèt tou ame. Kòman? Nou nan yon batay nòmalman, nou nan yon batay optimis, nou pa nan yon batay pesimis. Nou gen 2 zan depi yon pouvwa voye detwi nou. Depi 4 novanm 2019, moun Bèlè, tout sa l ap fè, li gen yon gwo M dèyè l. Nou mal manje, n ap mal dòmi, n ap mal fonksyone, sèl lapriyè nou pa mal lapriyè. N ap byen lapriyè ak Jezi. 7 jiyè, priyè a moute grâs la desann. Jovenel Moïse mouri. Jou k sot pase yo la ankò lapriyè n ap moute. Men foto gwo zam sa yo voye moutre a, si Bèlè te gen gwo zam sa yo, nou te fin goumen jounen jodi a. Antouka moun k ap fè fè e defè sou do nou an, nou pa ni pè ni krent, n ap batay paske nou konnen nou gen yon Bondye ki kanpe avèk nou. Bondye pa aksepte moun fè sa ki mal. Nou tonbe nan goumen, n ap goumen. N ap konbat, n ap batay. Ere sa k ap sal non nou. Ere sa k ap voye imaj. Ere sa k gen ti vòlè kalfete k mouri. Ere sa k fin tiye, li pran yon ti kou l ap plenyen. Nou pa plenyen, nou pa goumen.